Foyer Bible ap envite w swiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Tèm nou pou jodi a, n ap kontinye pale de jibile, men n ap wè kijan Pap la wè konkou Lavyèj Mari pou jibile a. Kijan Legliz la wè konkou Lavyèj Mari nan jibile a. Tout pèleren dwe fè yon poz nan yon sanktyè ki dedye ak Mari pou mande l pwoteksyon l. Tout pèleren ki nan ane jibilè la dwe fè yon poz nan sanktyè Lavyèj Mari ki dedye avèk Lavyèj pou mande l pwoteksyon l. Lavyèj kapab entèveni an favè peche yo, pou yo mande mizèrikòd Bondye kote yo mete aksan sou konvèsyon ak padon. Pa bliye, Lavyèj gen yon gran pwisans dentèsesyon sou kè pitit li a, menm jan sa te fèt nan linye David la kote Batcheba te genyen yon pwisant entèsesyon sou kè wa Salomon ki te manman l e ki te di manman l tout sa l mande l l ap ba li. Jezi tou ki se wa lan linye David la, li genyen menm bagay sa, sa vle di ke manman an genyen yon pwisant entèsesyon bò kote pitit li kòm wa, li mande l tout sa l mande l l ap ba li l. Se pou sa, nou menm legliz genyen Lavyèj kòm modèl e lafwa e yo priye pa entèsesyon Lavyèj Mari pou mande pou ede Jezi, pou Jezi, pou l mande Jezi kichòy pou nou menm, menm jan avèk tout lòt moun ki sen, ki t ap sèvi Bondye, ki t ap fè volonte Bondye, yo ka toujou entèsede pou nou, men Mari, Lavyèj, de manè spesyal, ka fè l pi plis toujou, paske lan linye David la, manman yo te genyen anpil e enpòtans nan je pitit yo, e tout sa yo te mande pitit yo te reyalize. Pandan jibile a, fidèl yo dwe ankouraje pou swiv egzanp Mari nan obeyisans ak lafwa, li kapab ede yo rekanalize lavi yo sou chemen sentete a. Mari kòm manman Legliz la kapab ankouraje kretyen yo kenbe espwa epi mete konfyans yo nan Bondye menm lè y ap pase mizè oswa difikilte. Mari kapab ede yo lapriyè, kenbe espwa yo. Legliz la kwè Mari kapab ede fidèl yo resevwa favè espirityèl ak endiljans plenyè yo, tankou padon peche yo, sitou si yo respekte kondisyon jibile a tankou lapriyè, sakreman yo ak charite. Si moun yo respekte prensip jibile a, sa jibile a mande, jibile a e mande yo pou yo lapriyè plis, pou yo viv sakreman yo, tankou sakreman rekonsilyasyon an, epi lacharite ki se lanmou. Pandan ane sa a, si yo pratike plis bagay sa yo, jan Jibile a mande sa, li mande pou yo lapriyè, li mande pou yo konfese, li mande pou yo renmen youn lòt, pou yo viv lanmou yo. Ebyen, legliz la kwè ke Lavyèj Mari kapab ede fidèl yo resevwa favè espirityèl ak endijans yo, tankou pa, tankou kisa? Tankou padon pou peche yo. Mari se yon defansè kont tantasyon ak malè. Legliz la ankouraje fidèl yo priye l, mande l pou l entèsede nan jibile a pou pwoteksyon ak delivrans espirityèl yo. Legliz la ankouraje itilize lapriyè tankou wozè. Legliz la, nan ane jibilè la, li ankouraje fidèl yo pou yo lapriyè wozè, sa vle di fè chaplè, ak lòt devosyon maryal yo pou medite sou wòl Mari nan plan sali a ak plan delivrans lan, epi pou chèche enspirasyon lavi li pandan peryòd jibile a. Legliz la ankouraje fidèl yo pou yo lapriyè chaplè, di wozè, avèk lòt devosyon ki genyen pou Lavyèj Mari, sou wòl li nan istwa sali nou an, ki se istwa delivrans nou, istwa delivrans tè a. Pou yo chèche enspirasyon nan lavi yo, pou yo kapab pandan peryòd jibilè a. Lavyèj Mari ap ede w viv ane jibile a pi byen. Pa bliye mande l priye pou ou, pa bliye mande l pou l entèsede pou ou. Mari se modèl legliz la, se legliz la menm ki chwazi l kòm modèl lafwa. Nan tout tout sen yo se modèl lafwa, men Lavyèj Mari se modèl lafwa pou legliz la menm. Poukisa? Paske li kòmanse avèk Jezi, li te gen misyon pou l te fè ke plan Bondye a reyalize, pou l te ede plan Bondye a reyalize. Lè Bondye te fin gen yon plan pou l te sove limanite, ebyen Lavyèj se youn nan moun ke l te kontakte pou te fè plan sa fè chemen l. E Mari te prè, li te reponn, li te di wi, ke li vle san kontrent, san reflechi, san anyen, li te pèmèt plan Bondye a reyalize pou l te sove limanite. Ebyen Mari kòm modèl legliz la kapab ede nou lapriyè pou nou rive bò kote Bondye, jan Bondye prevwa sa. Lavyèj Mari sèvi kòm yon gid espirityèl ak yon sous lesperans pou fidèl yo. Pandan ane jibile 2025 lan, ankouraje pou yo renouvle lafwa yo epi angaje yo nan chemen sentete ak devosyon. Wi zanmi oditè ak entènot, se te ribrik sa a Fwayibib te pote pou ou jodi a, pandan l ap ankouraje w pran Mari, manman Jezi, la Vierge Marie, manman Jezi, kòm entèsesè ki pou ede nou viv lafwa nou, ki pou ede nou viv ane jibilè sa, ane sa. An nou mete an pratik sa ke legliz la ankouraje nou fè, paske li se kolòn, legliz la se kolòn e apui de la verite, legliz pa kapab endui nou an erè, legliz la pou ankouraje nou viv pou nou rive jis bò kote Bondye. An nou kenbe la, pa lage, na tounen pou yon lòt ribrik ankò.